Kòman w ka gason w ap esplike m ke w pa gen bann? Ou ka gason pou w ap di cheri, cheri, e pa fòt mwen non m te twò anvoute, twò dous se sa k fè m voye vit. Ou ka esplike m kòman w fè gason ap fè bèk atè? Ebyen m pote ti solisyon sa pou nou ki se ti pwodui sa. Nou wè ti pwodui sa? Se yon ti pwodui k ap ede nou jwenn bann nou rapid, ki se BAND, ki se bann an bon kreyòl. Donk, pa neglije, klike sou link lan pou nou kapab achte ti pwodui sa. Pou n sispann di medam yo, cheri, se paske m te anvi w twòp ki fè m voye rapid. Cheri, se paske w twò dous ki fè m voye anpil. Nou pran pawòl sa yo kòm pretèks twòp, mesye yo. M konnen nou renmen satisfè medam yo. Men avèk pawòl ke, cheri, m te anvi w twòp, se sa k fè m voye. Cheri, se paske w twò dous, ou twò sikre. Cheri, se paske w te si. Non. Klike sou link lan pou n kapab achte ti pwodui pa nou an, pou nou kapab bay ni madanm nou, nou ti bagay nou gen bò kwen dan sèvis.